Bonjou, bonswa tout moun, tou depan de lè ou pral gade videyo m nan. Nou di mèsi avèk chak moun ki deja abòne sou chanèl la, ou menm ki poko abòne tou, nou di w fè sa. Pa ezite fè sa. E ou menm ki toujou kite like pou nou, nou di w yon gran mèsi, paske nou santi n kontan chak fwa n ap gade like ou yo, kòmantè ou yo nan videyo a. E ou menm tou ki renmen travay lan, pa ezite pataje videyo nou yo, paske se sa k ap pèmèt travay la rive lwen. Alò, san pli tade, n ap pase dirèkteman nan sijè prensipal lan, ki se Johnson Napoléon. Ebyen, misye li menm nan Chili la, misye nou konnen, misye se yon antreprenè ki toujou ap di konsa ke li gen kòb e nou konn wè jan misye ap pale Leta ayisyen mal tou ki salòp, jan l toujou ap di l lan, eskize m espresyon an. La, nan repòtaj e jounalis yo fè an, yo fè w konnen ke biznis misye a, non sèlman l ap fonksyone, l ap vann yon wonm ki pa gen patant, li pa gen patant pou l vann li, paske isit Chili, si ke ou gen biznis ou, ou gen, pa egzanp, ou gen, yo ba w patant pou vann pwovizyon alimantè, ou pa gen dwa vann bwason ladan l. Ou pa gen dwa vann alkòl ladan l. Ebyen, misye li menm, li vyole lwa sa a, li pran antre a wonm ni nan peyi a, li vin vann ni, si w konn se nan yon savann, si w konnen se nan yon peyi tankou Ayiti l ap fè l. Ebyen, isit Chili, li gen mèt tonton, pa vin fè, pa vin ouvè kò w la. Misye li menm, kounye a la, Leta fèmen biznis lan. E misye li menm, li fè konnen li bay manti a fè ansanm avèk popilasyon an. Li fè konnen ke se li menm ki fèmen l, pa sitou yo pa t gen anpil pwodui. Men lè n ap gade nan videyo a la, w ap wè videyo a plen kou ke makak, bagay pil sou pil, pa gen okenn nòm sanitè ki respekte, ou wè sa m di w lan? Sa vle di bagay la se katastwòf nèt. Menm lòd sanitè yo, anyen, anyen, anyen pa respekte. Ebyen, n ap envite w swiv videyo kote misye t ap pale li menm ki fè konnen ke se li menm ki fèmen biznis lan. Pa kite w tande anyen nan bouch moun. Nou pran desizyon pou nou pa ouvri Napo Depo pou semèn sa. Napo Depo pa fèmen. Nou jis pran desizyon pou nou pa ouvri l semèn sa. E rezon an se paske nou gen yon ti pwoblèm avèk Siti Renka. Lè nou te aplike pou patant nou, patant nou di ke nou ka vann bebidas, sa vle di bwason, e sa tou te enkli byè Prestige e Guinness, paske l gen yon ti nivo alkòl ladan. E menm lè sa tou, nou te fè pwodui sa yo apwouve pa SAG nan Chili pou n kapab vann yo. Nou vann pwodui sa yo. Sepandan, nou vin ajoute wonm kou ki gen 43 pousan alkòl. Byè Prestige gen anviwon 5 a 6 pousan alkòl, m pa sonje egzakteman. E kounyela, alkòl sa a ki genyen nan wonm kou a, genyen yon nivo de pèmi ki bokou plis diferan. Nou fè tout bagay legal ki te dwe fèt yo. Nou genyen patant nou, nou genyen trademark nou nan Chili, e nou genyen apwouval avèk SAG pou nou te mete konntenè wonm kou a deyò. Sepandan, semèn sa a, e semèn pase a, vandredi, City Renca, vil Renca vizite Napo Depo. Yo jwenn wonm kou andedan. Byen avan sa, nou te ale avèk dokiman SAG, dokiman trademark nou, dokiman pou nou dedwane konntenè a. Nou jwenn yon enspektè nan City a, nou mande l èske l pèmi pou nou vann wonm kou. Li di nou, pouvi ke se pa moun k ap bwè l la nou vann li, se yon moun ki pral revann li, paske nou se yon wholesaler, nou pa bezwen yon patant espesyal ke sa nou genyen la. Nouvo enspektè sa vini, li di nou kounyela fòk nou genyen yon patant espesyal. So, pou nou pa nan pwoblèm avèk vil Renca, se pa Chili, avèk vil Renca kote depo a ye a, mwen mete avoka m sou travay e te deja pa t genyen twòp bagay pou nou vann anndan nan depo a, kowonaviris, so nou pran desizyon pou nou voye anplwaye yo lakay yo, annatandan nou rezoud pwoblèm sa avèk City Renca. So, si w se yon kliyan ki te gen pou w vin achte nan Napo Depo, ou pa bezwen vini kounyela a, rele nou nan nimewo ou wè m mete la a, anlè a, n ap ba w tout enfòmasyon, n ap update ou. Ankò, mwen fè ti videyo sa pou yon senp rezon. Biznis, se konfyans ki fè l mache. Ou fè nou konfyans nan Napo Depo, ke n ap ba w pwodui lakay. Ou fè nou konfyans ke n ap fè tout bagay nou yo legal. So, pa konsekan, m pa vle w tande l nan WhatsApp, m pa vle w tande l nan Facebook, m vle w tande l nan bouch mwen. So, Napo Depo p ap ouvri semèn sa, e n ap ouvri lòt semèn. Avoka m gentan ap pale avèk enspektè Hidalgo nan Chili pou nou rezoud pwoblèm patant pou nou kapab vann wonm kou an gwo nan Napo Depo, pa an detay, pou nou reouvri ankò. Mèsi pou sipò w, mèsi lefètke w sipòte Napo Depo, mèsi lefètke w achte nan Napo Depo, e wonm kou ap rete Chili. So, rele nou si w gen bezwen plis enfòmasyon nan nimewo sa yo ke w wè la. I love you. Mwah!